renmen, ebyen se yon mwayen pou ede m fè emisyon sa, sa se yonn, lè w pataje l yon mwayen pou ede m, yon fason de ankourajman. M pa konn kote w ye, nan moman w pral gade bout videyo sa, paske nou gen yon tèm trè enpòtan anndan emisyon an, nou pral fwote fon nou ansanm, ansanm avèk li. E se bagay ke nou tande nan lari a, nou tande l anndan bouch vodouyizan yo, y ap repete l. Men nou pral wè anndan emisyon sa, kote n ap fwote fon nou ansanm, èske gen yon verite nan sa k ap di yo, oubyen pa gen yon verite. Pa bliye, lè w renmen paj Mèt Kalfou a, ou pataje l. Se yon mwayen pou ede m fè emisyon an, yon mwayen kote ou ankouraje m ak travay lwa yo, Vodou Djowou yo ke m ap fè. Chak grenn moun ki ede m fè travay sa a, ou ede travay lwa a fèt osi. Paske se la a n ap fwote konesans nou ansanm. Nan djakout pa m lan, mwen gen yon ti bagay. Nan djakout pa w la, ou gen yon ti bagay. Nan djakout lòt la, gen yon ti bagay. Se lè nou mete yo ansanm, lè sa bourik la, l ap chaje, nou prale nan Ginen. Nou gen yon tèm nou pral devlope ansanm avèk ou, e nou konn tande l nan bouch vodouyizan yo, moun nan di si m sèvi yon lwa, se lwa ki fè m, se mètrès la ki fè m pa genyen, je m'excuse, fanm, se mètrès la, pa egzanp yo konn akize e madan Lenba, sa ke nou rele Èzili Dantò a, gen de moun ki rele l Èzili Bo a, ok, yo konn akize madan Lenba, yo konn akize jeneral Ogou Feray. Bò kote medam yo, yo konn akize jeneral Ogou Feray, oubyen yo akize koze a Zaka Mede, paske jodi a, vodouyizan yo gon gwoup de lwa ou tande y ap repete, gon lòt gwoup de lwa ou pa janm tande. Tèt chaje. Akizasyon sa yo, yo fèt pa vodouyizan yo menm. E lè yo rive nan bouch pwotestan, pwotestan al di yo nan anndan legliz, sa vin fè ke se nou menm menm k ap vann sa k anndan vodou a, sepandan nou pa konprann anyen nan anyen. Nou pral bay rezon an. Lè fi a di konsa, se ogou, e se ogou ki mache avè l, se ogou ki pa vle li gen mari, patati patata, e fanm, e gason an di w se madan Lenba ki mache avè l, ki fè l pa ka genyen madanm, patati patata, se Èzili Freda, se Agota Woyo, jan nou konn tande l nan bouch yo. Anndan emisyon sa, nou pral fè limyè a blayi. Kisa l ye? Gen anpil moun ki fè konesans avèk syans sa ki rele astwoloji. Astwoloji. Gen anpil moun ki fè konesans avèk. Gen de moun tou ki fè konesans avèk nimewoloji e prenonkoloji. Nou pale de 3 gwo syans, syans la, ki se astwoloji, ki se nimewoloji e ki se prenonkoloji. Nan astwoloji a, se la ke yo pral pale w de siy yo. Pa egzanp, ou pral jwenn balans, ou pral jwenn lyon, ou pral jwenn lòt. Ok? La, anndan siy yo ke nou ye, e anndan astwoloji a, yo pale w de koulè osi, yo pale w de planèt, yo pale w de eleman yo osi. Anndan nimewoloji a, la, yo fè apèl avèk dat de nesans moun nan. Nimewoloji a. Prenonfoloji a, yo fè apèl avèk prenon ke yo bay moun nan. Prenon ke yo bay moun nan, sa ke nou kapab rele non an an kreyòl. Gen gran peyi, yo pa bay timoun yo non konsa konsa. Se sèl Ayiti, de nos jours, ou wè moun nan gen dwa renmen Neyima, li ba pitit li pote non Neyima, men li pa konnen definisyon l. Men lontan, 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 ou k wè moun yo te konn bay timoun yo non kreyòl e non sa li te sinifye yon bagay. Men jounen jodi a, nou se Ayisyen, men majorite nan nou, nou gen non espanyòl, nou gen non anglè, nou gen non franse. Nou konnen se mwad me, anpil chalè. Mwad me se anpil chalè, li pote anpil chalè, se mwa de rechaj osi. Paske lanati, e nati ap fleri, gen yon pati k ap fleri, gen yon pati k ap donnen. Se mwa ke ou ka pran bèl beny chans ou, ok? Ou ka pran bèl beny chans ou, byen benyen avèk flè e k ap fleri anndan nati a. Se dat pou rechaje kò ou. Se trè enpòtan. Li fè anpil cho, anpil chalè. Donk anpil chalè, anpil chalè. anndan chanm lan la, men n ap fè emisyon an ansanm avè l. Ok. Ou wè m sot pale nou de astroloji, m pale nou de nimeroloji, m pale nou de prenonfoloji osi. Gen yon bagay ki rele nesans. Nesans lan, se li menm, anpil moun anndan astroloji a ke nou rele anj gadyen. Men anndan vodou tradisyonèl la, nou pa gen sa ki rele anj. Sa nou rele anj gadyen an, se li menm ki rele nesans. La m vin avèk vrè tèm vodou a pou nou. Nesans. Nesans, se kote ou fèt la. Nesans, se kote ou fèt la. E nesans, si tèlman enpòtan, li ka ba w pwoblèm anpil lè w pa leve nesans ou. Tradisyon sa a, ou plis tande l nan montany ke w tande l nan plato. Sa ki rele nesans lan. E li trè enpòtan. Nesans lan, li pa gen rapò avèk lwa bitasyon, lwa eritye. Non. Nesans ou se fòs pa w pèsonèl. Ok. Lè w se yon reklame, oubyen ou se yon òm espirityèl, ou se yon fanm espirityèl, ou se yon moun k ap fè meditasyon, k ap medite, k ap fè meditasyon, ou toujou sou liminasyon ou, ok, ou gen dwa pa yon reklame, ou gen dwa pa yon reklame pou ougan, pou manbo, se pa sèl reklamasyon, li pa sèlman chita nan ougan ak manbo, ou gen dwa se yon reklamasyon ke ou genyen, se yon wonsi ke ou ye, se yon papa fèy ke ou ye, se yon manman fèy ke ou ye, se yon manman kay ke ou ye, se yon papa kay ke ou ye. Ou gen dwa se reklamasyon gen dwa vini sou fòm djawètò, se tanbou pou bat. Reklamasyon ka vini sou fòm sèvitè, moun ki pou plase lè y ap fè jouk lwa yo, ki pou plase jouk lwa a, ki pa yon oungan. Paske gen plizyè tip de reklamasyon anndan tradisyon vodou ayisyen. Ok. Sa ki konn genyen lè fi a, li menm, li avèk yon nèg, li renmen nèg la, ok, li renmen nèg la, epi li menm avèk nèg la pa ka viv. Gen de bagay ki koz sa. Lè nou ale nan astroloji, nou ale nan syans sa a, pou anpil moun kapab eseye konprann, pou m ka vin avèk tèm vodou a menm. Lè nou ale nan astroloji, gen de siy ki pa ka konbine, ki pa ka konbine ansanm. Gen de siy ki pa ka konbine. Pa egzanp, lè w pran yon kafe pou w melanje l ak lèt, sa li menm li ka konbine, ou ka bwè l. Men lè w pran yon chokola ou melanje l ak kafe, sa pa ka konbine. Èske nou la? Yon moun ki sou eleman de fe, lòt moun nan, gason an sou eleman de fe, fi a li menm li sou eleman de fe. De moun sa yo ka viv. Poukisa yo ka viv? Men fòk len konn tèt li. Pa egzanp, gason an ki sou eleman de fe a, li konn tèt li. Paske l sou eleman de fe, madanm li sou eleman de fe osi. Li kapab eseye konprann madanm li, paske li menm li sou menm eleman ansanm avèk madanm li. Men pou l ta pi bon, fòk si gason an sou eleman de lo, fi a li menm ta sou eleman de fe. Lè sa, lè fi a moute, gason an li menm li gen dwa bese. W ap wè relasyon sa, li ta toujou pi bon si fi a pale la, si gason ap pale la, li sou eleman de fe l ap pale, fi a ka leve, l al fè wout li, li pa okipe l. Men si toulede sou menm eleman, sètadi fi a sou eleman de fe, gason an sou eleman de fe, yo kapab antann yo wi, larezon, paske gason an deja konnen madanm li sou eleman de fe, li menm li sou eleman de fe, li pral mande yon metriz kounye a. La nou anndan astroloji a. Sètadi gen de siy anndan astroloji a ki ka konbine, gen de siy ki pa ka konbine. Ou gen dwa renmen nèg la se vre, ou gen dwa renmen nèg la se vre, ou renmen fanm lan se vre, men èske nou ka konbine ansanm? M pral ba w rezon. Gon nèg ou kouche avè l. Gon nèg ou kouche avè l. Li ba w echèk pou dizan. Gon nèg ou kouche avè l, li ba w yon djòk, li mete yon djòk sou ou pou dizan, kenzan. Gen de nèg ou avè l kòm fanm, tout sa w manyen p ap bon. Paske antre nan relasyon avèk yon moun, se pa yon bagay osi senp. Menm kòm Ayiti, nou menm, e nou konsidere l konsa, nou konsidere l konsa, nou rive avè l, nou konsidere l konsa, n ap viv avè l konsa. Men gen de gran peyi, pa egzanp, tankou Kanada, lè de moun pral antre nan relasyon, yo pral marye swa pou ennan, pou 6 mwa, gen de konsiltasyon ki fèt, wi, pa bò kote pa yo, pou yo wè èske moun sa yo ka konbine ansanm. Men nou menm nou rete konsa depi nou wè fanm lan nou renmen l, nou renmen avè l. Nou wè nèg la, nèg la se yon bo gason oubyen l gen kòb patati patata jan l ye a, nou renmen avè l. Men nou pa wè echèk ke nou ka pran nan nèg la, echèk ke nou ka pran nan fanm lan. Paske gen de moun ou fwote avè l. Lè w antre nan relasyon avèk yon moun, w al nan fè bagay avèk. Se pa ti senp bagay li ye. Paske san nou pataje. San nou vin melanje ansanm. Se sa k fè si moun nan li menm li kontamine, ou menm ou ka kontamine osi. Èske nou wè, èske nou wè enpòtans sa genyen? Enpòtans sa genyen lè w antre nan relasyon, nan fè bagay avèk yon moun, se pa yon bagay ki osi senp pase sa. Paske gen de fi ou kouche avè l, li ka echwe w. Li ka mete yon djòk sou ou ki ka dire 5 a 10 an. De menm osi pou gason an, de menm osi pou fi a. Sa di, antre nan relasyon avèk yon moun se yon bagay ki ekstrèmeman frajil. Nou pral wè gen de sou nesans ke ou ye, nou pral vin avèk tèm vodou a, sa se tèm vodou a, gen de nesans ou, nesans ou, sa ke nou rele kote ou fèt la. E pa gen moun ki pa gen nesans, menm si ou te fèt nan kafou, ou te fèt nan gran chemen, ou te fèt nan gran bwa, ou te fèt lopital, ou te fèt nan lakou, ou genyen sa ki rele nesans. Nesans la se yon bagay ki trè enpòtan. Ebyen, ant 80 pousan de relasyon fanm ak gason anndan sosyete ayisyen an, ebyen, yo fèt sou fòm, yo fèt pou plezi, men yo pa teste sa ki dèyè relasyon an, sètadi pou nou ta fè yon konsiltasyon envizib, mistik. Paske gen de bagay ki pa ka konbine. Gen de nesans, gen de nesans ke ou genyen, gen de nesans ke ou genyen ki nan tèt ou. Ok, ki mache avèk ou. Gen de moun ou pa ka avèl. Fouti pou moun yo, yo chwazi pou oungan, pou manbo, ou moun yo chwazi ki se reklame, ki pral gen yon fonksyon ke l pral jwe nan vodou. Sètadi, ou pa ka pran kenenpòt tip de moun. E ou pral wè relasyon fanm ak gason ougan ak manbo yo, w ap wè majorite 80 pousan ougan ak manbo pa ka gen yon relasyon ki stab. W ap wè ougan an ka genyen 5 a 6 fi, ou konprann sa m di w la, yonn ladan yo, li pa ka kenbe yonn vrèman, ok. De menm osi pou manbo a, manbo a li kite nèg sa, li pran nèg sa, li kite nèg sa, li, pou ki rezon? Paske l ap pran nèg de chwa, men li pa chache ofon pou l fouye. Paske lè w se yon oungan, ou se yon manbo, ou se yon sèvant, ou se yon sèvitè, ou se yon òm espirityèl, ou se yon fanm espirityèl, avan ou pran yon nèg pou w al kouche avè l, ou pran yon fanm pou w al kouche avè l, ou sipoze parèt devan lwa a. Ou sipoze parèt devan lwa a pou w al fè yon demann, pou w al mande lwa a, èske m ka avèk moun sa? La rezon, paske gen yon moun ke ou avè l, li echwe w pou 10 a 15 an. Li gon djòk ke lage sou ou se pa ti djòk piti li ye. Gen de moun kap djoke w. Gen de nèg ou avè l kòm fanm, ou avè li. Gen de nèg ou avè l. Ou se yon fanm ou avèk yon nèg. Gen de nèg sa ke ou avè l la. Ok, nèg sa ke ou avè l la. Kenenpòt ti bagay ke ou manyen, li bon. Paske nou ka konbine ansanm. Li se nèg chans ou. De menm osi pou gason an, gen de fanm ou pran, fanm sa li menm li se fanm chans ou, kenenpòt ti bagay ke wap fè, kenenpòt ti bagay wap manyen, lap mache paske fanm lan li se fanm chans ou, nou ka konbine ansanm, nesans nou ale ansanm. E m pral di nou byen nan tradisyon lontan kòman paran yo, yo menm yo te konn fè l. M pral ban nou yon egzanp. Gen de paran, lè lontan lè de jèn renmen, ok, yo renmen, lè pral gen reyinyon paran, w ap wè lè paran yo fin fè reyinyon patati patata, paran yo asepte, w ap wè yo achte yon poulèt poul e y achte yon kòk. Gason an achte yon poulèt e fi a achte yon kòk. Kote yo pral pran de bèt sa yo, yo pral benyen yo ansanm nan lakou a, yo pral ba yo manje, yo pral lage yo nan lakou a. Kisa l ye? Yo fè de nesans. Nesans fi a avèk nesans gason an, yo kole yo ansanm, yo konbine yo ansanm, yo fè yo fè alyans. Sètadi, moun sa yo, an tèm de mistik, yo gon alyans pou e fèm, epi an tèm de fizik la osi, yo pral gen yon alyans fèm. Se sa k fè w ap wè lontan, si moun nan renmen avèk moun nan nan ventèn, w ap wè ventèn jiska senkantèn, yo toujou rete ansanm. Pou ki rezon? Paske de fòs ke yo genyen ki rele nesans lan, yo te deja fè alyans ansanm avè yo. La m ap pale w de tradisyon lontan. Men, jodi a la pa gen kenn relasyon ki kapab dire. Pa gen yon relasyon w ap wè ki gen 20 tan a 30 tan. Non, li toujou echwe. Toujou echwe. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon. E echwe a li tout kote, anndan sosyete a menm ke li ye. Kenenpòt tip de relijyon ke ou te ye a, w ap wè sa pa mache vrèman. Pou ki rezon nou pèdi tradisyon ke nou te genyen ase lontan, lontan? Ebyen, m pral di nou, kesyon de ou sèvi yon lwa, lwa sa anpeche w avèk tèl nèg, se pa lwa ki anpeche w avèk nèg la, se pa lwa ki enpeche w avèk fanm lan, okontrè, okontrè, lwa a li menm, mètrès la, lè w se yon gason, lè w se yon gason, mètrès la ta byen renmen w ke w gen yon fanm, paske fòm fizik sa a, se li menm ki pral reprezante mètrès envizib la. De mèm osi pou gason an, de mèm osi pou fi a. Fi a li menm, lwa ta toujou bezwen ke pou gen yon nèg, paske nèg sa se li menm ki pral reprezante mèt la anndan kay la. Men ou pa ka pran kenenpòt moun. Paske si w chwazi, si w chwazi pou rete nan meditasyon, si w chwazi pou rete avèk lwa yo, ebyen ou gen yon mèt, lè w ap fè yon relasyon, yon relasyon serye, ou sipoze konsilte mèt la pou pale ansanm avèk mèt ou, pou mande w èske relasyon sa li menm l ap dirab. Pou ki rezon? Paske ou pa ka pran, ou pa ka fè bagay la konsa konsa. Ou pa ka fè l paske ou se yon fanm espirityèl, ou se yon òm espirityèl, ou pa ka rete konsa pou al pran yon nèg paske nèg la li gen bèl tay, nèg la li chèlbè, nèg la ka okipe w, patati patata. Non, fòk ou gade andeyò de nèg la e ou gade anndan nèg la, èske tout bagay ap mache byen. Pou ki rezon? Paske ou se yon fanm espirityèl, paske ou se yon òm espirityèl. Gen anpil moun k ap pale, k ap di ke o wi, ou pa marye avèk mètrès Madan Lenba, avèk Èzili Frida, e sa k fè ou poko ka jwenn yon nèg, fòk ou marye avan. Sa pa egziste. Ok, yon moun ki posede le kò fizik pa ka al marye avèk yon espri. Kòman pou moun fizik ap marye avèk espri? Espri a pa, lwa pa posede sa ki rele le kò fizik. Sa pa egziste li menm. Sètadi, lè w wè jan de ka sa yo, gen de nèg, m ap redi nou sa deja, lè n ap kòmanse nan relasyon serye, gen de nèg w al nan relasyon avè l, li echwe w. Li fè w fè 5 a 10 an ou pa ka jwenn yon bon nèg. Paske nèg sa te deja echwe lavi w, li mete yon djòk 5 a 10 an sou ou. De mèm osi pou fi a. Gon de fanm w al kouche avè l, li mete yon djòk sou ou, li mete yon devenn sou ou, tout sa w manyen pa bon. Gen de nèg w al kouche avè l, li fè w sa osi. Sètadi, n ap mache jounen jodi a la, jenès la pran pil echèk nan kesyon de relasyon, paske nou fè bagay yo pa foli. Yon relasyon pa gen bagay foli. Paske yon nèg ki pral antre fè bagay a yon fanm, yon fanm ki pral antre fè bagay a yon nèg, se pa yon bagay osi senp ke l ye. Paske san nou pral melanje. Depi san nou melanje, mistikman, fòk li melanje osi. Paske gen de nèg ou avè l, nèg la se yon nèg mistik li ye. Ou menm ou renmen nèg la, li avè w. Ok, ou vin avèk nèg la, epi nèg la gen yon bagay li menm l ap chache nan ou. Lè l fin pran sa ki nan ou a, epi l lage w. Kounye a ou menm ki gen yon djòk ki gen yon devèn 5 a 10 an. Chak nèg ou pran ou echwe, chak nèg ou pran ou echwe. Se premye nèg ke ou te pran an. Ou wè sa m di w la? Ki ka lage djòk sa, ki ka lage devèn sa sou ou. Se sa k fè lè w pral antre nan yon relasyon avèk yon nèg, li pa ka parèt osi senp. M pral di nou byen, si w poko gen lespri, si w poko gen lespri de sa, w ap pran nèg, w ap pran nèg. Men depi w antre nan meditasyon, ou gen yon gid k ap gide w, ou gen nesans lan fòk ou respekte l. Nesans ou ki se fòs ou, ou poko ranmase l, ou poko ba l manje. E nesans lan se li menm ki fòs ou. Se sa ke nou kapab rele anj gadyen an. Ok? Ebyen, lè w deside vin fè yon bon relasyon, ou se yon moun konsa w ke w ye. Fòk ou limen balèn. Pou mande lwa yo, èske moun sa a ke m pral antre nan relasyon avè l la, m bezwen fè yon vi ansanm avè l la, èske moun sa a m ka kenbe l? Paske moun sa ou pral ou renmen an, ou wè de fizik la, ou wè deyò a, ou pa konnen, paske li ka yon echèk pou ou. Se pa paske nèg la gen kòb li pa ka yon echèk pou ou non. Paske gen de nèg ou ansanm avè l, menm si l ap byen okipe w, patati patata, pou yon ti tan. Paske 5 a 3 zan nèg la kite w, epi ou tou fini nan lavi. Ou tou fini nan lavi. Se sa k fè m ap di nou byen, byen, an nou chache konnen lwa yo pito. Tanke n ap bay akizasyon sou lwa yo. An nou chache konnen lwa yo. Kòman lwa yo manifeste nan lakou a, nan demanbre a? Kòman lwa yo ye? An nou bay lwa yo plas pa yo. Paske lè w sèvi lwa a, ou sou sèvant, ou sou sèvitè, ou pa tout sa w ap fè, fòk ou parèt ou mete l devan lwa a. Li trè enpòtan wi. Menm sòti w ap sòti, ou pral yon kote, fòk ou parèt pou fè yon demann wi. Paske ou pa konn ki sa k pare pou ou nan lari a. M pa menm bezwen di w pou yon relasyon. Ou pral antre pou fè bagay avèk yon nèg, ou pral kouche avèk nèg la, patati patata, ou pral viv nan kay avè l. E nan plezi gen anpil fanm, gen anpil gason ki echwe nan plezi. Paske ou di ou pran fanm sa pou plezi, epi fanm sa se yon echèk li ye total pou ou. Pou 5 ak 10 an. Èske nou konprann? Sètadi, fòk nou rete. Fòk nou rete sou demand lan, sou liminasyon an, pou nou mande lwa yo, vodou djowou yo, direksyon. Direksyon avèk moun sa ke nou ye a. Èske nou kapab avèk moun nan? Ou pa wè ou konn gen 10 an avèk yon nèg, ou pa janm pase yon jou de bonè. Ou pa janm santi w alèz vre. Nou ansanm pa sikonstans, nou oblije ansanm. Men ou pa santi yon feeling vrèman. Paske ou pa ka konbine avè l. Nesans ou pa ka konbine avè l. Moun nèg la ye a, li pa sanble avèk moun fanm nan ye. E m pral di nou byen, nou toujou ap pale de anj gadyen, anj gadyen. Anj gadyen an, se li menm ke nou rele nesans nan vodou a. Paske vodou a pa sèvi avèk anj. Nou rele l nesans. Ebyen, ou anndan emisyon pa w la, ki se An nou rasanble, ki pase avèk sèvitè pa w la, ki se Maitre Kalfou Jean Bimalè, e jedi, vandredi, n ap genyen n sou rezo sosyo yo. Samdi, n ap genyen n sou rezo sosyo plis sou 96.9 dijital Kiss FM, yon radyo nan vil Gonayiv. Ke lapè Ginen an avèk nou. Lwa yo, vodou djouwou yo. Toujou rete nan meditasyon. Lè w pral antre nan relasyon avèk yon nèg, pale avèk lwa yo. Ou pral antre nan relasyon avèk yon fanm, pale avèk lwa yo, mande l direksyon. Lè sa l ap pi fasil pou reyisi ke w echwe. Paske nesans lan ka echwe. Nesans lan ka fè tout sa w manyen pa bon. Paske nesans lan se mwatye nan ou ke l ye. Se pa madan Lenba, se pa Ogou Feray, se pa Èzili Freda, jan tout moun ap di l nan lari a, se mètrès la ki fè m m pa ka bande, se mètrès la ki fè m pa ka gen yon fanm. Lè sa a, moun nan depi l gen tanperaman vagabon pou l gen 5, 6 fanm lan, mètrès la ki fè l sa. Ou konprann? Lè ougan an di w se mètrès la ki fè l sa, se pou ou ka asepte l avèk fatra ke l ap fè a. Lè manbo a di se mèt la ki fè sa, se ogou feray, se yon moun ki fè l e sa l pa ka chita ba yon nèg la, se pou w ka asepte l nan salte, nan labou santi ke l ap benyen an. Sètadi nou pran lwa yo kòm yon anvlòp pou kouvri nou. Se manti. Se manti. Lwa renmen kote genyen bèl vi. Lwa renmen lè yon sèvitè li gen madanm li ki akonpanye avèl se lwa yo k bal madanm sa ou santi moun yo ap viv gon gade gon koneksyon ki fèt vizib gon koneksyon ki fèt envizib m pral di w byen m son oungan fòk m gon madanm madanm sa se li menm ki pral reprezante mètrès la wi anndan kay la nan lakou a. ki la, ki toujou ap gade tab la, si tab la pa merite netwaye, chanm yo tout sa. Se li menm ki reprezante mètrès la. Kòman pou mètrès la pa ta vle m gen fanm lan? Bon se fanm lan ki matris vodou a. Se fanm lan! Lè pa gen fanm nan lakou a, ou santi lakou a abandone, epi pou mètrès la pa ta vle. Nou bay manti, nou bay manti. Nèg la se oungan, li di chanm sa, se chanm mètrès li, fanm pa ka rantre ladan l. Bon, se yon chanm yon fanm li ye, epi fanm pa ka rantre ladan l. Gason pa ka rantre ladan l. Mwen pa ka konprann. Nèg yo met yon ti kabann, ougan yo met yon ti kabann nan chanm sa, ok? Madanm yo la, epi yo gen dwa rantre yon fanm. Dèske madanm yo pa ka rantre nan chanm lan, epi y al fè tout salte yo gen pou yo fè. Sètadi se yon kouvèti vagabon yo ap fè. Vagabon sanzave yo se yon kouvèti ki yo ap fè, y ap vin di w sa se chanm mètrès la, fanm pa ka rantre ladan l. Yon chanm yon mètrès. Yon chanm yon mètrès pou fanm pa ka rantre ladan l. Sa k mètrès la se yon fanm. Men sa se salte. Sa se moun ki pa gen bon konprann ki pou asepte sa nan men w. De menm osi pou manbo a, manbo a di w wi, m avèk Danbala, m marye avèk Danbala, moun pa ka rantre. Non si w di m sa se chanm regleman w, sa se chanm kondisyon w. Paske chanm regleman an, chanm kondisyon w, moun pa ka antre ladan l. Se li k pou ouvri l, se li k pou fè moun antre ladan l. Si w di se yon regleman, sa se chanm m gen regleman m ladan l, m gen kondisyon m ladan l, menm pitit pa ka antre, menm madanm pa ka antre, patati patata, la m ap dakò avè w. Men w pa ka di ou fè chanm mètrès ou sou bitasyon swa manman, swa papa pou madanm ou pa ka antre ladan l. Sa se manti. E bagay vagabon ap antre, w ap regle nan chanm lan, paske lè w antre yon fanm ladan l pou madanm ou pa al vin ouvri. E nou toujou ap bay, lè nou vini, nou pran pòz nou gen gwo dyab nan tèt nou, n ap bay fi a presyon ki nan lakou a. Tout sa yo se mechanste. E sa k fè yon fanm ki avèk yon ougan, li pa janm pase bon moman vre. Yon fanm ki avèk yon ougan, li pa janm pase bon moman vre. Li pa janm pase bon moman vre. Paske ougan gen anpil presyon l ba li. Li gon pil presyon l ba li. E sa se nan mantalite nwa li ye. Depi nwa kòmanse ap fè kòb, li wè fò l gen 5 a 5, 6 fanm. Ou konprann? Anba tonèl la la, dam lan ki li menm ki anndan lakou a, anba tonèl la ou pa konn konbyen fanm nèg la. Se sa k fè anba tonèl jodi a, se chante, chante pren k ap voye. Se chante pren k ap voye anba tonèl yo. Lè w rive anba tonèl yo, w ap wè se chante pren k ap voye. Pou ki rezon? Paske ougan an gen de, ougan gen lòt fanm. Lè yo vini nan vodou a, enben se lè w wè yo voye yon chante, se yon chante pren li ye sou madanm nan li menm ki nan lakou a. Sètadi, ou pa ka oungan, ou di w gon chanm mètrès, se mètrès sou bitasyon manman, oubyen se yon mètrès sou bitasyon papa, pou yon fanm pa ka antre ladan l, nou manke konprann sa. Ou pa ka manbo, ou di ou marye avèk jeneral Ogou Feray, nou toujou ap pale de maryaj, m pa konn kote maryaj soti anndan vodou, bagay moun ap marye avèk lwa. Kote, sa pa egziste, tèm sa yo pa bon, vye tèm yo ye, yo pa la vre. Hein? Pou di ou gon alyans avèk Pyè Danbalat, ou gon alyans avèk Ogou, pou yon gason pa ka rantre nan chanm nan. Kòman sa? Bon, Ogou a li reprezante se yon fanm ou yon gason? Pyè Danbala reprezante se yon fanm ou yon gason, paske se avèk yon fi ke l fè alyans lan. Kòman sa? Ou pa ka rantre tout moun, kenenpòt moun nan chanm lan. Lè sa m ap dakò. Men mari w, ou pa ka di mari w pa ka rantre. Mari w, nèg ki avè w nan lakou a, pa ka rantre nan chanm, nan chanm ou fè pou mouche pye a pou ogou a. Ou di w madanm ou pa ka rantre nan chanm mètrès la, madanm ou ki nan lakou avè w la. Ki koze sa? Ki koze sa? Mezanmi, lwa pa ka anpeche w ou pa gen yon bon moun nan lavi w. Non, lwa pa ka anpeche moun pa, yon mètrès, yon mèt, pa ka anpeche, lwa pa ka anpeche w gen yon bon moun nan lavi w. Bon, lwa ta bezwen w gen yon bon moun paske l bezwen w viv byen. Se ou menm lwa ap chwazi, lè w pral fè chwa sa a, fòk ou parèt devan lwa pou mande lwa, èske chwa sa a m pral fè a, èske l bon? Se sa. Mezanmi anpil chalè. Anpil gwo tonton chalè. Se mwa de me li ye, mwa de rechaj. Ok? E n ap wè la mezanmi, se tèt chaje, tèt chaje. Toujou chalè a rèd, men n ap fè emisyon an. Mezanmi, e m ta swete vodouyizan yo pou nou chache konprann lwa yo. E lè nou chache konprann lwa yo, lè sa a n ap pale byen e n ap pale nan tèm vodou a. Tèm vodou a menm. N ap byen pale. Moun ki te avèk ou a se Mèt Kalfou Jan Malè. Sèvitè lakou Manman Dòtò nan vil Gonayiv. Ki fè emisyon An nou rasanble. Jedi, vandredi sou rezo. Samdi 4 è 6 è sou 96.9 Digital Kiss FM plis rezo. Mèsi a chaken de nou. Mèsi a chaken de nou ki te pran tan pou te tande m byen e ki poze kesyon e ki avanse avèk ide pa yo. Mèsi a chaken de nou ki ban m yon ti renmen sou paj la e ki pataje emisyon sa pou l rive pi lwen ke latè. San nou, emisyon an li pap posib. Chak ti renmen ke nou ban mwen sou paj la, li frape kè m fò e m konsidere sa. Paske san nou menm, m pa ka fè emisyon. Ke ginen yo, ke lwa yo, vodou djowou yo, gade nou, kenbe nou, gide nou nan tout sa ke n ap fè ki bon pou tèt nou, pou fanmi nou ak zanmi nou. Ke lapè ginen an avèk nou. Se Mèt Kalfou.